Ou poze sou medam yo kounya? Ya monchè, m poze sou medam yo men ou konnen kòman bagay yo ye men, ou konnen m son nèg ke, ou konnen m son nèg ki se pa t bon mwen ye men, m pa nan bagay sa yo men. So, ou konnen kòman bagay yo ye, ou konnen m ap veye bagay pati la men, ou konnen m gen mal New York City la men, ou konprann? Ah wi, ou ta pale m de sa. Konnen men, se nou deja nan kou afè nèg la, nèg la sove kite nou men fò n chèche kote n ap wè misye. Ah, sa te enpòtan, mesye, sa pa fèt la vre. Pa gen cho men. Apèn m ap soti la wi. Apèn m ap tann yon lady la menn, men lady a poko vini non. Men ok, pa gen cho. Yon mafya pa konsa. Oh, yon blodè kanpe la, yon blodè menn, sa k ap fèt menn? Pral poze m Gen la wi. Non men, monchè, eskize m men, yon enfòmasyon m ap mande w menn. Gon patnè k rele Solo la menn, ki fè nou yon bagay la, e misye n ap tcheke la menn, ou pa apèsi misye nan lin nan oubyen ou pa rekonèt li menn? Monchè, yo, m konnen nèg ki rele mafya Solo a wi menn. M p ap ba w manti. Misye yon brasè li ye, misye brase nou. Pandan w ap di sa, m bezwen misye ijan la menn. Misye pa brase l brase nou men se yon mouvman nou ye menn. Pandan nou nan mouvman an menn, epi misye senpman blo nou menn. Ou konprann? E pa pou di blo nou non sans m ap di pandan n ap fè mouvman an menn epi misye retounen bak menn. Misye trayi baz. Se misye n ap chèche la menn. Se pa di m ka jwenn li bagay sa a men. Se si nou ka desann pi ba nou ka wè misye. Ba nou Ah, fò ta akonpanye nou menn. Ou mèt akonpanye nou menn. Moun te kanpe t ap tann la, m ba misye n ap ka jwenn. Jere moun nan pawòl menn, rasta w ye monchè. Yeah man, monchè nou bezwen misye ijan la menn. 3, 2, 1, 0. Gen mal New York City man. Gen kèk bagay ki bay regle la, ou konprann? Fò gade kòman m bay jere bagay yo. Epi tou, ou konnen m gen tè bò lanmè tou. M gen tè bò lanmè, touris ap vizite m. Non, gen bagay nan men w, touris ap vizite m, tout bagay nèt. Ou wè plis medam menm, m pa ka konprann yo nèt la. Oh, a kèl aj mesye? A kèl aj, kèl aj? Sa gen la? M ap kore w menm, m p ap kore Solo menm. E sa k fè sa? Ah men, bon, sa w fè nou la menm Solo? Bon, konnen sipèsta nou ye nou pa kore nou. Ah monchè, pa fè sa monchè. Non, pa fè sa monchè. Kòm se blòdè m ye, m ap oblije kore l men. Men sa l fè m nan m pa t dwe kore l menm. E sa k pase konsa Solo? E sa w fè nou konsa? Ou kraze biznis nou wi. Yo, ban m di w yon bagay. M ap eseye di w yon bagay. Konnen ke nou pral bwè, nou pral bwè, nou pral nan pisin la, machin vit tente, nou pral la, nou pral Santiago. Sa misye ap di la menn? Si m gen bagay sou mwen la menn, m fè misye silans deja wi menn. Nan, ban m di w bagay, nou gen seri de fanm la mèt la, nou pral. Ki bagay fanm misye ap di la? Ban m di w bagay. Ou poko ki fanm a misye menn? Ou poko mafya. Sa w ap jere a, ou mèt jere sa w ap jere a. Oh! Ann pale, ann pale mesye, nou konn sa deja. M ta vle pou di m, bon, se patnè nou ye, nou de mafya, men nou konnen sa deja, mwen menm, m pa konn nan mòde fòkè. Mesye, fò m di nou, la diskisyon se transfòme an batay. E papa, silans frè, bay misye pale. Non, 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 m pa konn nan mòde fòkè avèk mesye. Talè m gaye bagay la la, mesye. M di mesye, m pa nan, m pral tèl kote, m pral pran tèl si n ap fòkè, mesye. Nou konn kòman bagay yo ye. Si nou prale, ann ale. Pa nan pakèt pale anpil. Ou poko konn mwen. Ou poko konn mwen. Sou mwen la men lontan m fè la misye deja. Mande Solo pou nou. Kòm Solo se blòdè nou ye, n ap tchip ansanm. Ou konprann, e nou de mafya. Mwen pale l de nou menm. Men kòman w pale konsa la? Bon, ou konprann nan men. Talè m gen pou vire mande nou vire mande nou la mesye. Sa gen la nou vire la. Yo, yo, se vag non men pa la. Ann pale Pa la frè nou. Yo men. Kòman w fè non? Nou fin pale mesye. Bon, n ap chache. Men di m nan èske se kòb la ki tonbe? Monchè, ban m di w yon bagay, pito se kòb la ki te tonbe. Ou wè se te kòb la ki te tonbe, ou konnen kanmenm ou t ap jwenn yon bagay ladan. E pa e mafya nou ye. Misye pa nèg pou pale avè l jan w ap pale avè l la menm non. Isboy poze non Isboy, bon sa k ap pase w la? Non, non, bagay pa ka fèt konsa. Men sa li ka fè nou menm, nou pa kot nèg la fè nou menm. Ou pa wè ki wòl misye jwe menm. Kisa l ap jere? Si fè wòl pou misye pran bal wi menm. Li te kite nou pou kont nou pou nou te mouri. Ban m di w, olye ke kòb la tonbe menm, se pèdi nou pèdi. Nou fè pèdi. Ey, lè n wè lè w kouri kite nou an, kòm nou pa t wè lè w kouri. Men nou, lè nou voye je dèyè nou pa wè w, epi wè lè nou pral rive sou nèg yo menm. Monchè, nou oblije mete nou pa sou bò nèg yo. Malgre sa, an retounen nou nèg yo rele nou frè m, nou depanse kòb menm. Oblige nèg yo fè. Non, nou pa depanse kòb la. Nou depanse kòb menm. Bon, m esplike nou byen. Bon, m esplike nou byen. Wè mafya sa yo rele Don Dodo sa, mesye. Son nèg m fè, m vire a Michelon deja menn. Men son nèg m pa vle fè fas kare, lè w gon mafya konsa menn ou pa fè fas kare. Paske non, non, bon m pa t konnen kiyès. Èske m te konnen kiyès? Nèg la di se yon rasta, yon dwèt, lè fini, gen de mouvman mesye lè w sòlda menn, ou pa pran nan kou sa yo. Nèg la vin di nou se yon kòb nèg la dwe, tankou pou nèg jere pou li. Èske li te di nou men ki pwoblèm li te gen ak nèg la? Nou pa tann nèg la vo konsa menn. Nèg la te ka aji sou nou. Nou menm, nan menm baz nou se kon l cho, kon depi l cho li deja kwit. Ou konprann? E sa koz nou pran, nou pran nan kou a. Yo, pa fè sa pa konn fè. Monchè nou jwenn mafya a kanpe, mafya a kanpe devan nou, l ap pale nan telefòn, bon, ou konnen mafya ak mafya. Epi n ap mande misye pou ou, bagay sa yo, epi nou tou mete misye ansanm avè nou, bagay di ou konnen. Men, ou konn rasta pa janm trayi rasta. Misye te brase m deja. Misye brase w ou di wi. Wè, wè, ban m di sa, ban m di yon bagay. E misye menm li menm, sa k fè misye pale konsa li menm? Oh! Misye yon bagay, m pa konprann. Li di misye, gon machin k ap vini sou bò la menm. Ke ou konnen pou le moman la, m prale Santiago la, m gen de plezi m pral fè la. Mwen tout konnen gon bagay. Lè w wè l ap fè ti kout dèy konsa. Silans nèg! Don Dodo li gen dwa ap veye konsa. Lè w wè l ap fè ti kout dèy konsa. Yo, ban m di w yon bagay menn. Monchè, mafya pa konn trayi mafya. Ou konprann? Men obligaw menn, ou konnen fòk nou met tèt nou ansanm menn pou nou ta rezoud. Yo, vin chita, pase mwen, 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 sa yon sèl ide m gen la. Kòb la pou m ki nan men misye a menn m vle jwenn li menn. Si son fanm map jwenn menn pou m jere sa pou nou antre sou misye. Kontwole w bwè Mwen konn sak solo a deja. M pral brase, m pral ede nou brase la. Sèke m pap rive anfas misye nan mouvman sa. M pral, m ap detekte sa mesye. Ok, ou konn mafya. Piga ou ban nou menm kou a ankò. Non monchè. Don m vire a misye. Depi misye blo nou kòb la m ap konnen. Fò m jwenn nèg yo. Yo, li gon mafya. Li rele Rakodèl. Se bon ekip medam y ap vire ak medam sa yo nèg yo pa konn brase menm. Medam ou di wi. Se ou di la menm. Mwen lage nou nan baz a miche. Ou konprann, mwen lage nou nan baz a miche. Depi tout sa k fèt la, bon, zo men. Bon, on nèg tèt cho wi men. Wi, ou poko mafya non nèg. Ki medam yo? E medam la. Li pa gen pou li. Si te bal ki pou pete, sa w bèz rekipere a, li te mèt di l whatever kokayin, etc. Ah, monchè, kòb mwen an deja pa lese. Monchè, kòb la menn te nenpòt 30 mil pèso menn misye pran nan men nou menn. Misye kòb pèdi. E si nou pa rizyè nou, nou pèdi kòb la menn, nou pa konn kòman sa te ka pase, pase nèg la gen fè sou li la. Wè m pral rele misye pita. Wè la, depi misye kòb la nan misye fò nèg yo rele pou may trip. Wè ou di, ou di radotè gen yon baz medam Ayiti, la m konn depi m gen fanm avè m mwen kòb mwen ap sòti. Pase mwen m se fanm nan m pral voye travay pou mwen. Pase nèg la li menm li deja konn se yon mafya men depi m parèt devan l, komokyèl li l ap gentan konn mete l sou men. Men depi se fanm, fanm nan kale tèt li. Kisa nou rezoud? Èske nou pral nan pisin nan? De nèg sa m pa rekonèt li yo. Se ou m rekonèt. Ou pral nan pisin nan? Obligan monchè. Bon deja ou deja la monchè oh. Non, si w gen plan, n ap fè. Non, nou wè bolo sa son nèg ki fiti a pati. Fiti sa, non misye, misye yon ti djòlè misye. Djòlè. Yon ti djòlè. Sa poko valge la jounen jounen pa la. Pa lake yo, pa lake yo. Wè mwen son nèg ke mwen son nèg ki pale kare, evidamman. Mwen son nèg ki solo, ki solo ansanm ak li. M kwè nan tèt mwen baz. Wè mwen menm son nèg ke m wè m gen dizon pati la. Gen mwen y ap mete m cho la, y ap mete m cho la. Non, misye gen bagay ap di. Wè menm yon tèt machin m te gen la, machin m te gen yon machin ki tente nan kot mwen la, bon m te kite machin la. Machin, machin frè, machin la, machin la vini la, donk lè m rekrite dam mesye m pa m sa bon m pale ansanm avè nou. Èske nou gen dizon ke pou n ale nan pran peyi nan pisin nan lòt bò a? An ki sans nou ta sòti la? Si n ap pale la. Paske mwen anpil medam k ap tann mwen devan. Èske ou gen fanm? Oh! Bildin fanm men bon konnen mwen se yon nèg galan m ye monchè. Se galan m ye monchè. Ou konnen mafya pa vire nenpòt ki jan menn. Bagay di plezi mafya pa fèt lib. Ah monchè bon kote pou bon kote. Banm di w yon bagay, banm di w. Ou wè mwen menm k ap pale ansanm avè w la, mwen m se yon nèg ki kare e mwen m gen kran. Ou wè men pandan m gen kran m gentan konnen nèg ki te annafè avè m nan, Komokyèl m konnen ma nèg la deja nan bif. Men m pa ka bay nenpòt kote lib, nenpòt kijan pou nèg la kwaze avè m non men. Byen men. Men pa gen pwoblèm non, bon si depi ou di ou gen fanm mwen m ap la avè w. Ala mòd men. Èske w di nou menm son nèg yo di yo di yon nèg ki raz mwen ye. Pa de pa kote fò laj. Nou pa fò laj monchè, pa nèg ki ban. Sa fè n ta fè sòti la, misye te vin tcheke l an nou ta pale, nou pral bwè de sèl vès la, ou konprann sa m vle di w la, m pa ka kenbe nou twòp. Ebyen pa gen pwoblèm. Silans tande m ap ban nou bri. Bagay cho non. Ok, m ap tann ou. Tèt frèt. Enben ok, pa gen pwoblèm. Tèt frèt, tèt frèt. Yeah, ok, m ap tann. Yo. Ou wè lè w an afè ak peyizan, nèg. Nèg sa yo pa gen tèt, men. Ah, nèg sa, eh ben, pou gade. Mwen ka seri de nèg. Un nèg nan mòn pat kras yo ye. Wa, wa, wa. Nèg yo On pakèt nèg, oh, gade, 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 ban m di w yon bagay. On pakèt vye, pakèt vye nèg. Gade kòman yo ye, bann nèg nan mòn pat kras. Non, Mesye! Pa pale, pa pale, pa pale. Bann endijan. Bann endijan nou ye. Bann malandren, bann malandren, bann kalvè. Eh. Malandren Jean Claude. Poze. Ale di sa, nan mesye. Bon, yo, sa n ap fè? Sa n ap fè, n ap derape, n ap derape ankò. Pale ansanm avè nou, n ap eseye aksepte avè l paske nèg la li menm li pli se mafya ak mafya, ou konprann? Men sof ke m p ap pran dezyèm kou sa nan men l. Yo, pandan w ap di sa ankò, m p ap kwaze a solo avèk patnè sa li de men vid ankò non men.